Pafwa nou pran tout tan nou, nou bay tout moun deyò atansyon nou. Pafwa gen moun menm konnen nou pa konnen yo menm. Nou pran tout tan nou pou n ap konplimante yo, di yo bèl, di yo tout ti kalite ti mo damou. E poutan, moun k ap viv nan pwòp sen lakay ou, ou pa gen tan pou yo. Ou pa gen tan pou menm pale avè yo. Pwòp pitit nou, pafwa, pafwa timoun nan gen bezwen yon moun pou tande li, nou pa disponib pou li, men poutan nou disponib pou lòt moun. Pafwa, timoun yo grandi san lanmou. Timoun yo grandi san lanmou. Nou pa janm ba yo yon kalen, nou pa janm di yo kòman nou renmen yo, nou pa janm ekri yo yon ti mesaj damou pou fè yo santi yo byen avèk fanmi yo, yo santi yo byen lakay yo. E poutan, nou pa fè yo ka. Nou pa fè fanmi nou yo ka. Nou pa gade yo pou moun. Pafwa. E se sa k fè tou, lè timoun nan vini gran, li jwenn yon fi oubyen yon gason e k ap di l bèl ti pawòl, ou konprann, ki pran l a kè, ki pote atansyon avèk li. Lè konsa timoun sa a, lè konsa timoun sa a li vin obsede. E lè moun sa a vin abandone timoun sa a, li vin soufri anpil. Paske se pa yon bagay li konn jwenn lakay li. E se sa k fè timoun nan, li toujou bon pou li grandi avèk pèsepsyon sa a. Pou l grandi nan lanmou. Anhan, paske se vre. Nou pran tout tan nou, n ap di fi bèl, n ap di gason bo. Gade, nou ba yo tout valè. Men moun lakay nou non, fanmi nou non. E poutan se moun sa yo ki bezwen nou. Hein, se pa lè moun nan mouri non pou w ap apresye l. Oh, pou jan entèl te bon avè m, se pandan l vivan. Enhen. Toujou bay timoun yo lanmou ak afeksyon. Konsa y ap grandi avè l. Konsa yo p ap soufri. Anhan, lè yo rive nan yon sitiyasyon pou yo kapab jere l. Paske lè timoun nan vin jwenn yon moun kounye a, li pral vin, li pral tankou yon moun ki pantan. Ou konprann? E sa ap ede l anpil, anpil. E fè toujou fè timoun nan zanmi w. Paske lè timoun nan li vin zanmi w, tout sa k ap pase l, l ap di w. Se pa achte gwo kado, gwo mak telefòn. Anhan, fè timoun nan gwo kado a non. Ki lanmou an? Pafwa, nou bay timoun yo gwo mak telefòn, gwo kado, pou nou menm nou konnen se tout bagay la sa. E pi gwo fòtin ou kapab fè bay timoun nan, se tan ou. Paske lè timoun nan ap pase pa yon moman difisil, li pa pral jwenn yon ti zanmi l pou esplike l, sinon l ap gen ou menm kòm zanmi l pou l esplike l tout sa k ap pase. Timoun yo, nou dwe montre yo pou nou fè yo konnen moun pa dwe pale avèk yo tèl fason, moun pa dwe touche yo tèl fason. Pa lage timoun nou yo al nan pran leson avèk moun, pa fè yo konfyans a nenpòt ki moun pou ap lage yo nan men tèl zanmi pou voye je sou nou, paske nou pa konn kè moun yo. Pran swen timoun yo, ba yo afeksyon ke yo bezwen. Se pou nou yo ye, se byen nou yo ye. Si w pa pwoteje l, pa gen lòt moun k ap fè l pou ou. Pran swen yo, ba yo afeksyon ke yo bezwen. Konsa ou p ap kriye, ou p ap regrèt demen.